ekipman ki pran 1 an pou l konstwi, ou boule l. Ou boule l, ou pa ka soti on direktè depatmantal Artibonite k ap fè on bon travay, w ale kote l rete pandan l ap dòmi, w al boule kote l rete a. Ou menm k ap gade m, ou konn a kiyès m ap pale, sispann boule, sispann kraze, sispann boule lakay ou, sispann kraze lakay ou. Se pou met men pou konstwi lakay ou, pou konstwi Gonayiv. Menm jan m pran desizyon pou m konstwi pò nan Gonayiv la, mete men avè m pou n konstwi pò a. Menm jan m pran desizyon santral 12,6 megawat Gonayiv la, m pran desizyon pou m repare l, pou m mete l tou nèf. Met men avè m, sispann boule Gonayiv, sispann kraze Gonayiv. Moun Gonayiv mande m pou di w, paske w konnen ak kiyès m ap pale. Li di w fon kanpe. Bay Gonayiv on chans. Bay Gonayiv on chans pou l emansipe, paske le génie n'a qu'un siècle. Tan pa w la fin pase, bay jèn yo tan pou yo antre. Jèn Gonayiv yo, yo bezwen antre jodi a. Nou pa vin goumen a pèsonn. Gonayiv, tout moun konnen se yon vil ke m renmen anpil, tout moun konn sa. Men pwoblèm kraze brize sa a, fò l sispann nan Gonayiv. Fò sosyete sivil Gonayiv la, jenès Gonayiv la, majorite silansyèz Gonayiv la, leve vwa nou. Leve vwa nou pou ke travay ki te kòmanse nan asfaltaj ak betonaj nan ri Gonayiv yo, pou yo kontinye. Travay k ap fèt pou konstwi pò nan Raboto, paske tout moun te konnen lontan, lè pò sa a te la, kòman Gonayiv te konn viv. M pran desizyon depi 3 mwa, APN ap travay nan pò a. Sa vle di y ap koupe tout vye bato k te la pou anvan m ale, pou m kite yon pò pou Gonayiv, menm jan bato ka sot Miyami pou vin Senmak, pou bato ka vin Gonayiv tou. Men si w pa kite m travay, si w ap boule, si w ap kraze, si w ap fè moun Gonayiv pè, si se zam w ap met nan men jèn yo, se pa ou p ap kapab pèmèt mwen menm kòm prezidan jodi a vin ede moun Gonayiv. Mwen pran desizyon pou m travay pou vil sa a, paske Gonayiv se yon platfòm li ye. Se yon platfòm li ye paske se Gonayiv, si w vle vin nan Nòdwès, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nò, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nòdès, se pa Gonayiv pou pase. Nou pa ka kraze l. M ap mande nou, moun Gonayiv, kenbe men ak mwen pou nou bay moun ki soti pou kraze Gonayiv yo katon wouj. Ba yo katon wouj si yo refize chita ansanm pou pèmèt pou nou konstwi peyi nou vle konstwi a. Gonayiv se yon bèl vil. Gonayiv kote mwen menm m pran desizyon nan plèn dè Gonayiv. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè deja. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè e m pran desizyon pou m enstale 32 sistèm anvan m ale. Nan plèn Gonayiv. Gonayiv, se nan plèn sa a, se li ki te konn bay tout Pòtoprens prèske manje. Jodi a, li te fè konba ane l chita l pa travay akoz de sistèm irigasyon yo ki pa t mache. Jodi a, m pran desizyon pou m fè yo mache. Vin met men avè m. Sispann kraze l. Sispann brize. Moun Gonayiv bouke. Se mesaj sa a moun Gonayiv te ban m bay e m ap tou di tou, kòm chèf deta, si w pa sispann, m ap fè w sispann. Paske lè w pa vle, lè w pa vle m pale avè w pou m di w kalme w ou pa kalme w, m ap tape w sou men w pou w sispann. Paske peyi sa a, peyi a pa yon savann.